arete m, m ap di manman m pa vin wè m. Mwen yon timoun ki gen 3 zan, m panse si m ap fè 2 zan jodi a la nan prizon, si yo p ap pike m, si yo p ap tiye m anndan, m ap di m ap wè l lè l gen 5 an. Isi, m gen ti gason m nan ki gen 16 an. Lè m ap sòti, k ap gen egzakteman 6, 8 an. Men. A w ap kriye, Matyas? Lafyè. Matyas, met grenn nan mouda w, Matyas. Lafyè de papa yo ki te goumen. E lam sa yo, Matyas, lam sa yo, lam sa yo w ap vèse la, e ki lam yo ye? Sa vle di kisa? Èske. Pa pou m goumen, paske mwen wont. Mwen wont lè m wè pèp mwen ap dòmi. Lè m wè moun ou peye pou chanje sa ap plenyen menm jan a pèp la, l ap mande pèp la pou ede l. Mwen wont lè m gade pèp la k ap kontan senatè k prale. Sa vle di ke se tout ki echwe. Mwen wont lè m gade m wè pèp la ap bat bravo pou moun yo di t vòlè k prale epi pi gwo vòlè chat mawon rete. Wi, l nan palè a. Epi l ap fè lalwa. Mwen wont. Mwen wont. Erezman, mwen gen yon sou moun pou m apiye m, li rele Desalin. M pa janm pè anyen. M pa pè anyen. M pa pè blan. M se jenn ti gason ki poko gen kay. M pa gen anyen menm, men m di tèt mwen, fò m goumen. Fò m goumen. Desalin te gen mwens chans ke mwen. Desalin pa t konn li, men l te gen konviksyon. Fò m goumen. M pare m. Si yo pran m demen, aprè 2 zan. Bon, Matyas pa ka kontinye pale, mwen kwè Matyas ap kriye. Non, kite. Matyas respire. Bon. Ou abitye goumen. Li pa kapab, bon, l ale. Talè. Li pa kapab. Non, nou voye l ale, nou voye l ale, ok. Li pa kapab paske l ap kriye. Sistèm edikatif la, yon mwayen pou fè timoun yo konprann sa vle di yon tranbleman de tè e kòman pou yo pwoteje tèt yo. Mwen menm m panse yo voye manda a paske m te minis enteryè, mwen pa t pran dè mezi avèk kolektivite yo pou pèmèt ke moun yo konstwi nan bon kondisyon. Mwen menm m panse manda a, se paske m t al abite bò kanal oubyen sou rigòl, m panse manda a se paske yo twouve ke m konplis nan lanmò 300 mil moun yo. Lè m tande yo di m manda a se paske m te jete fatra ki te sou espas mal antreteni ke yo antere san zonè 300 mil Ayisyen, m ri. Lè m tande manda se paske jenès mwen pwòp, pil jenn gason, jenn fanm ki pare pou yo goumen, ki konn goumen, se paske nou t al depoze yon jèb flè ki te reprezante 2 gouden, 25 kòb, 30 kòb, 5 goud, 20 goud nou yo, paske nou estime se nou menm ki te nan menm kote, nan menm milye. Se nou menm ki sanble ak moun sa yo ki antere nan fòs komin yo. Mwen di tèt mwen, sa pa serye. Men, kòm mwen te di komisè di gouvènman an, m te di l sa lontan, e m panse l potko jwenn bon agiman, oubyen l potko jwenn, paske se te yon gwo imilyasyon. Jou sa a, Jovenel pa t kouri pou nou. Li te kouri paske laprès entènasyonal te an gran nonb. Près ki pa konn ba nou pale an te an gran nonb. Près ki bliye jounalis k ap tonbe yo te an gran nonb. Pèp ki pa denonse anachi Jovenel Moïse, près ki pa denonse anachi Jovenel Moïse yo te an gran nonb. Jovenel Moïse t ap kouri pou lave po l. Men mezanmi, si w voye yon manda pou mwen paske m jete flè, m di w, m di moun sa yo ki mouri 12 janvye yo pa bezwen flè nan men yon moun tankou Jovenel Moïse ki pa t al depoze flè pou moun Lasalin yo, ki pa t al depoze flè pou moun Kafoufèy yo, ki pa t sòti yon tweet pou Néhémie, pou Rospide oubyen pou Legagneur, m sezi. Èske se pou nou manda a te dwe sòti anvan oubyen èske manda a te dwe sòti apre? Apre ke yo te fin arete moun ki te antre nan konspirasyon ak Bill Clinton, CIRH, pou te manje prè de 13 milya de dola ke kontribyab nan tout mond lan te bay pou vini an sekou a moun sa yo, oubyen moun ki manje plis ke 4 milya de dola lajan Petro Caribe a. Mwen menm Osel, fò m di w m pare. M p ap kouri pou yo. Mwen p ap kouri pou pèsòn. Mwen sèlman ap tann manda a. Men se mwen k ap pot tèt mwen vini e m di tout fanmi m sa. M ap pot tèt mwen vini otomatikman manda a piblik. M ap deplase avèk jounalis nan machin mwen. M ap deplase avèk avoka nan machin mwen. Mwen pral pot tèt mwen ale. Si nèg yo vle kenbe m, yo mèt kenbe m. M a di ke yo gentan arete m avan y arete moun Petro Caribe yo. M a di yo gentan arete m anvan arete moun CIRH. M a di yo gentan arete m anvan yo arete moun masak Lasalin yo. M a di yo gentan arete m anvan arete moun ki tiye pil jounalis yo, militan yo. M a di yo gentan arete m anvan arete moun ki manje kòb Dermalog la. M a di yo gentan arete m anvan arete m moun ki manje kòb FDI. Arete m anvan Sheriff Abdallah k ap manje kòb pèp la nan elikoptè. M panse jodi a m kare, m pare. M panse Jovenel ban m di w yon bagay, ban m di tout souflantchou, ti sousou k ap travay avèk ou, gen moun toujou. Gen moun ki gen moun nan moun yo. Mwen menm mwen se pitit Chantal Alexis. Depi m fèt m pa t janm vòlè afè moun. Non m pa t janm site nan vòlè yon fwa. M pa t menm konn leve tapi manman m. M pa t menm konn, manman m pa t janm bliye yon kòb nan pòch mwen pou m pa t di manman men ni. Non m pa ka site nan vòlè Jovenel. Jwenn tout agiman pou arete m, ou ka fè l. On pèp k ap dòmi, on pèp ki tankou yon gwo bèf yon timoun 12 an ap mennen. On pèp ki fè silans paske l gen yon transfè 50 dola k ap antre nan men l. On pèp ki fè silans, li pran pretèks se lòt moun k ap vòlè Jovenel inosan. On pèp ki pran pretèks paske li menm se yon vòl l ap tann, se nan yon gwo sal darive l ye, li prale. Gon ekip moun ki manfou. Gon ekip moun ki di se boujwazi. Tankou Jovenel pa t gen zanmi boujwa. Tankou se pa boujwa ki te met Jovenel. Tankou moun ki manje kòb Petro Caribe yo pa boujwa. Kite m salye Lamòt pou m di l, kòm prizon pa fèt pou ou Lamòt, kòm prizon pa fèt pou Olivier Martelly, kòm prizon pa fèt pou Jovenel Moïse, Martine Moïse, pitit pèp la ka al pran prizon. Pitit Site Solèy la ka al pran prizon. Pitit Site Solèy la abitye viv tankou prizonye, l abitye viv san lopital, san swen sante, l abitye manje diri blanch, yo rele diri koton an, l abitye manje mayi moulen sèch ak zaboka, l abitye al lekòl apye, soulye vire de bò nan pye nou, l abitye al nan lekòl kote y ap mete nou deyò n pa ka peye. N abitye wè manman n k ap moute desann kamyon, k ap chèche lavi pou nou, ki se madan Sara. N abitye wè manman n p ap vòlè pou l ba nou manje jan l kapab, malgre l ap peye taks nan yon peyi yo pa ba l anyen. N abitye viv kote dlo ap inonde n chak jou. N abitye manje kote kanal ak egou, twalèt debouche. N abitye manje nan menm bòl ak mouch. N abitye dòmi menm kote ak ravèt. Jovenel nou ka pran prizon. Men fò m di w, listwa pa janm pran tan pou l jije. M ka fè 2 zan prizon si w vle. Paske jodi an kle jistis la nan pòch ou. Kle jistis la nan men w. Men fò m di w, batay pou chanjman an ap fèt kanmenm. Paske jenès men pwòp pa sèlman Matyas, se yon pakèt jenn gason, jenn fanm ou gen pou arete jodi a. Jenès men pwòp pa ti gwoup jenn gason ou te wè ki t al depoze flè, flè 25 kòb, 25 goud, 50 goud. Pa flè ipokrizi anbasadris amerikèn nan t al depoze. Pil moun byen kostime, byen fre t al depoze sou tonm pil moun ki pa t ka manje yo. San yo pa t goumen yon jou menm pou yo fè yon bon lopital. Lopital jeneral jiskaprezan, gen moun ki kouche ladan l, k ap priye Bondye kilè l a jwenn yon sewòm. Doktè tèlman bliye l, menm li menm li bliye tèt li. M panse jodi an, reyalite a li klè. Jodi a nou pa mèt tèt nou. Jodi a nou, m p ap di nou zonbifye non, nou anvoute. Nou jis kwè jodi an se fòt nou. Yo di nou tout koupab, se kòmsi yo te di nou tout vòlè. Yo di nou tout konplis, se kòmsi yo di nou tout te nan Leta. Nou tout te nan manje kòb Petro Caribe, nou tout te nan manje kòb CIRH. Nou tout te nan tiye moun nan masak Lasalin, nou tout te nan tiye moun nan masak Kafoufèy, nan Tokyo, nou tout te tiye jounalis, nou tout pa t fè lekòl pou pitit pèp la t al lekòl, nou tout pa t goumen pou te gen yon bon lopital. Jodi a n ap peye de fonksyonè Leta, M ap swiv kòtèj Jovenel, plis ke 30 machin, sèlman nan sekirite Jovenel gen plis ke 500 polisye, men moun Lasalin yo, si yo sèlman te jwenn 20 polisye, petèt jodi an, pitit yo pa t ap kriye sou tonm yo. Jodi a, timoun k ap siye machin nan lari an, se pitit moun ki te mouri 12 janvye. Lè manman l te mouri, l te gen 5 an, jodi a l gen 15 an, e se vit machin ak mande tanpri souple k fè l ap viv. Genyen tou pye yo koupe, andikape, pou yo pran yon kamyonèt, yo tankou moun k ap fè maraton, paske jodi an Leta pa t goumen pou yo apre 12 janvye, pou te kapab gen lavi miyò. Pa gen okenn asosyasyon, pa gen okenn envestisman ki fèt ki di, ann akonpanye moun sa yo, nou te deja gen anpil andikape deja, ann akonpanye sa ki viktim apre 12 janvye yo. Non! M panse yo pa fin andikape plis non, yo konsyan jodi a yo bliye yo. Pi gwo andikape yo, se de moun k ap touche kòb peyi an. Jovenel te gen kay, y achte kay pou li. Jovenel te gen machin, jodi a l gen plis ke 30 machin nan kòtèj li. Li te gen tan enjenyè, jodi a kòm li konvèti tèt li pastè, pastè Jovenel ou mèt bay frè Matyas sanksyon. Nou pare pou n pran sanksyon si se pou verite. Nelson Mandela, se anpil tan prizon. Men m toujou di sa, jodi a, m di madanm mwen sa kareman. M di l, li di m si m te nan prizon, li ta pral rele yon moun nan Leta a pou lage m. Mwen di si w te fè sa, m t ap vomi w ak tout moun nan. Ou pa bezwen itilize okenn relasyon, okenn relasyon nan phtk, PHTK, pou retire m nan prizon. Si m ap pran prizon, m ap pran l sou fyète m, sou onè m. Paske manman m te toujou di m leve tèt gad tout moun nan je. Epi di w pa dakò lè w pa dakò. Pa janm fè souflantchou boujwa, pa janm fè souflantchou nèg ki gen kòb. Moun ki gen kòb pa konn lè w fè sousou nan pye l, moun ki gen kòb pa janm renmen malere. Mwen menm mwen kanpe kare, sa n di n fè a n fè l, e si gen pou n refè n t ap refè l ankò. E si nèg yo vle al depoze plant, mande mande Matyas nan ki jiridiksyon yo soumèt manda. Pòtoprens oubyen Kwadèboukè Matyas? Kwadèboukè, Kwadèboukè. Kwadèboukè li ye. N ap di jenès men pwòp la, Darwin Laplann, Plant, Atougann, Mackenzie. N ap di Aselwa. N ap di Titi Abolotcho Street. N ap di Fegens. CIA Fanto. N ap di tout ekip la sa m pa site yo. Prepare n, paske pou fè listwa fòk ou goumen. Nou pa pral kache, nou pa pral mawon, nou pa bandi. Nou pa gon plim sou nou, pa pou n ta gon kanif. Yo pap jwenn pretèks zam jan yo fè l pou Anèl la. Yo pap jwenn pretèks zam jan yo fè l pou Kilik, Jòb Babas la. Zam nou se djòl nou. Zam nou se konviksyon nou. Zam nou se kouraj nou. Jenès men pwòp se nèg ki pa t gen dwèt long, dwèt anplis. Jenès men pwòp se moun ki viv ak sa yo genyen. Jenès men pwòp e pitit Site Solèy, pitit Solino, pitit Dekawo, pitit Jalouzi, pitit Pòtay-Gèp, pitit geto nan peyi a. N al lekòl jan n te jwenn, n al lekòl jodi an lè w pase, lekòl la tounen yon legliz oubyen l tounen yon peristil, paske moun ki te fè lekòl la, menm li menm li te dwe al lekòl. Fè nou goumen avèk konviksyon pou n fè tèt nou. Mwen pare. Mwen pare ke manda ofisyalize, m ap desann, m ap desann aux yeux du monde. Nou gen yon près k ap rele m depi aletranje, mwen di yo depi manda a pare mwen menm mwen prale. Gen moun k ap di m pa kite nèg yo pran m, yo pral kenbe m nan prizon. Fò m di w sa, otomatikman nèg yo arete m, m ap di manman m pa vin wè m. Mwen gen yon timoun ki gen 3 zan, m panse si m ap fè 2 zan Jovenel la nan prizon, si yo p ap pike m, si yo p ap tiye m anndan, m ap di m ap wè l lè l gen 5 an. E si m gen ti gason m nan ki gen 16 an, lè m ap sòti, m ap gen egzakteman 18 an. Men. A w ap kriye, Matyas? La fière. Matyas met grenn nan mouda w, Matyas. La fière de papa l ki te goumen. E lam sa yo Matyas, lam sa yo, lam sa yo ap vèse la, e ki lam yo ye? Sa vle di kisa? Èske. Pa pare pou m goumen, paske mwen wont. Mwen wont lè m wè pèp mwen ap dòmi, lè m wè moun ou peye pou chanje sa ap plenyen menm jan a pèp la, l ap mande pèp la pou ede l. Mwen wont lè m gade pèp la k ap kontan senatè k prale, tandike se tout ki echwe. Mwen wont lè m gade m wè pèp la ap bat bravo pou moun yo di t vòlè k prale epi pi gwo vòlè chat mawon rete epi l ap fè lalwa. Mwen wont. Mwen wont. Erezman, mwen gen yon sou moun pou m apiye m rele Desalin. M pa janm pè anyen. M pa pè anyen. M pa pè blan. M se jenn ti gason ki poko gen kay. M pa gen anyen menm, men m di tèt mwen, fò m goumen. Fò m goumen. Desalin te gen mwens chans ke mwen. Desalin pa t konn li. Men m te gen konviksyon. Fò m goumen. M pare m. Si yo pran m demen. Aprè 2 zan. Bon, Matyas pa ka kontinye pale ankò, Matyas ap kriye. Non, kite Matyas respire. Bon. Ou abitye goumen. Li pa kapab, bon, l ale. Talè. Li pa kapab. Non, nou voye l ale, nou voye l ale, ok. Li pa kapab paske l ap kriye.